Oh, vye do. Celimène, vann mwen demi glòs luil, 3 gout pat tomat, 2 ti mamit diri. Oh, Jacqueline, e pa yon timoun ou ye, matant Celimène pou di Jacqueline. Ou pa ka vin achte nan men m. Oh, oh, Celimène, ou pa ta ti mòp mwen non. M pa konn dòmi devan ogou 100 tèt ou a epi nèg ki nan men w lan Celimène, m pa t ap janm kapab pran l. Pou sa m pral rele w matant lan. Oh Anben Jacqueline anben son ou son timoun pye ouvè wap mache sèlman Jacqueline Kòman avan sòti pou bat mwen avan èlè w fèt nan menm wi Jacqueline. M pa konnen non Celimène wa pran kòlèt mwen, pran kòlèt mwen bat mwen non. Dayè ou konnen ni mwen menm ni manman m sou katye a moun pa ka manyen nou mwen menm. Pa mwen kap bat ou non Jacqueline, ti mesye nan lari yo ap gentan fè sa pou mwen, pa mwen menm kap bat ou, gade figi w Jacqueline, kounya la avan yè mwen menm konnen w timoun ou ye wi Jacqueline. Rete mezanmi Jacqueline sa w gen la Jacqueline? Celimène sa w gen a Jacqueline? Manman wè, wè men ni, men Celimène sa se li k tonbe ap joure m, men li k di l vann mwen demi glòs lwil sèlman, pou sa sèlman l tonbe joure m, li di konsa mwen menm avèk manman m se de ti pèlen nou ye sou katye a. Ah! Celimène! M wè yon timoun vin achte yon bagay nan boutik ou a, ou tonbe joure l Celimène. Konbyen fwa m di w Celimène, se mwen k son ansyen moun, se mwen k son veteran Celimène. Savè m pou fè zen. Madan Jak, fò m pote w plent pou Jacqueline. Paske. M pa voye timoun nan achte kredi nan men w, ou tonbe vin fè zen ansanm avèk timoun nan. M pa vle mache nan boutik granmoun sa yo mwen menm. Oh Oh Madan Jak se yon granmoun sitirèz ou ye Madan Jak, ou pa menm kite m esplike w kòman bagay la ye, sèlman w ap tande yon timoun konsa yon ti pa, wè, yon loray ap boule pitit ou a kanmenm. Wi m son manman sitirèz sak gen aprè sa bon m pale ansanm avèk ou Celimène wè mwen menm Celimène se mwen k son ansyen moun se mwen k te jwe wòch avèk madan kolo madan kolo fè tèk mwen mwen fè plak Celimène ou pa pran sa avèk Jacqueline la Jacqueline son timoun li ye Celimène. Madan Jak anmwey demaske w devan boutik mwen an madan Jak ou pa ka pran sa avèk mwen konsa on granmoun mwen ye madan Jak. Ou pa ka ap joure m konsa madan Jak. M ap pale avèk yon timoun. Timoun nan panse se timoun li ye. Timoun nan gen kò timoun li mete men motè granmoun ki anndan ti pitit la. L pa konn ti bawo la pa konn pase men sou li. Hehey! Apa w ap pran pòz kriye w Celimène? Ou sa w fè a m ka fè l tou m ka kriye tou Celimène! M ka kriye! Celimène m ka kriye! Jacqueline nan mwen tande Celimène. Wa vin manje l pou mwen tande. Se mwen ki te sote kòd avèk larèn Anakao nan Leyogàn. Se mwen ki konn twoke kòn mwen avèk bèf. Pa pèmèt ou sa avèk Jacqueline. Avan e la m pouse yon timoun mezanmi. Ou gentan vin mal madichon. Ou gentan vin pale avèk pitit mwen mal. E gade Celimène. Rapò gason ap fè sou ti pitit la granm maten an wap kanpe l wi Celimène. Si w pa vle m fout ou 3 kalòt la devan biznis ou a wap kanpe l. Sèlman pa kite m fè dlo kò benyen kò w la Celimène. Jacqueline mache w devan. Epi ya vin manje w nan men.